Bonjou tout moun, e kòm m te pwomèt deja, mwen ap kontinye avèk sijè a, kisa nou kapab fè pou pèmèt peyi a vin rich. E pou moun ki pa konnen m, mwen se Wisline, e pou si toutfwa ou ta tonbe sou ti videyo m yo pou la premyè fwa, e pa bliye abòne a chèn YouTube mwen an, de fason ke e pou ou ka resevwa tout sa nou lage san tèt grate. E an menm tan, renmen chèn YouTube mwen an, pataje l avèk fanmi w, zanmi w tou. Wi, pou n tounen avèk sijè a, kisa nou kapab fè pou pèmèt peyi a vin rich? E sa nou kapab fè a, se idantifye pwoblèm peyi a, epi rezoud pwoblèm yo. E pa egzanp, mwen menm, mwen idantifye ke nan peyi a, e moun yo, majorite moun yo, e majorite biznis yo, yo pa fè sa yo rele peye taks. E konnen nou pa konnen, lè ou peye taks nan yon peyi, taks sa yo, e Leta ka pran yo, yo itilize yo pou rezoud yon pwoblèm. Nou ta bezwen reyalize yon pwojè, pa egzanp, ann di ke Ayiti gen pwoblèm transpòtasyon, nou ta bezwen, nou ta gen yon pwojè tren pou Ayiti, pa egzanp. Sa vle di avèk kòb taks sa yo ou pran sou moun k ap travay yo e sou biznis yo, se konsa ou ka jwenn pou reyalize pwojè sa. Ok, yon lòt bagay mwen idantifye se nan sistèm edikasyon an. Pa egzanp, sitou nan jenerasyon sa k ap vini an, e li trè bon pou n edike timoun yo pati teknoloji a. Se trè, trè, trè enpòtan. Se vrèman enpòtan pou n edike timoun yo. E paske nan tout peyi ki teknoloji a vrèman avanse, ou wè timoun sa yo, memwa yo vrèman eveye. Ann pran egzanp, timoun nan fini filo oubyen li pa fini filo. Men lefèt ke timoun sa li te gen yon nivo, li te gen yon nivo ki avanse nan teknoloji a, li p ap di ok lavi fini, l ap di ok avèk sa m te pran an, m ap ka itil tèt mwen, m ap chèche yon mwayen pou m itil tèt mwen avèk li. E gwo peyi yo fè sa anpil anpil, e yo sitou yo, w ap wè pa egzanp, ann pran egzanp Taiwan, timoun sa yo tèlman konn sa yo rele teknoloji a, nenpòt, pa egzanp la, si w gen yon laptop nan men w oubyen yon telefòn nan men w ki gen yon pwoblèm, ou pa bezwen pè. Nenpòt Taiwanè a, ou pale avèk, ou di men telefòn ou gen tèl pwoblèm, epi pwoblèm deja rezoud. Se tou sa pou jodi a. Mèsi, m ale yon lòt fwa ankò.